Ou menm pran live ou an wi cheri. Wi, wi, cheri. Oh, ti pitit la la wi. Di la wi mezanmi, Di nan Florida wi. Di nan Florida. Di Miami. M love mizik la anpil. Yes, merci Geffrard. Merci, n apresye sa. Nou nan Miami avèk D-Perfect. Ou wè sa Bondye ka fè? Sa lèzòm di e pa janm sa Bondye sere. Wi. Ou wè, jan moun pale, jan moun di tenten. Ou konprann, ou pa ka bloke yon moun ki gen talan. Talan pa vann nan mache, se yon talan kalifye, se yon talan sètifye. So of course, sa se jis kòmansman an. Jwenn viza, antre isit poko anyen. Anpil lòt bagay Bondye pral fè yo toujou, pòt pral ouvè, gig pral tonbe sou tonbe. Anfen, nou pral, D-Perfect la pral vin tounen yon empire pou moun pa sal non l, pou moun pa di l anyen ki deplase, ki kapab desann avèk pèsonalite l. Ou konprann? E m toujou di w sa, se pa paske l bò kote m, menm si l pa bò kote m, mwen vle se pou l pwogrese jis pou Bondye leve tèt li, pou moun kapab wè sa w panse de yon moun, jan w jije yon moun, se pa plan sa Bondye genyen pou li. Paske m sonje kèlke mwa de sela, lè nou fèk mete relasyon nou an sou Facebook, sou entènèt lan, tout moun t ap di, oh, e pou rezidans, e pou rezidans, pandansetan, men D-Perfect rantre la, li rantre avèk talan l ki mennen l vin la. Ou konprann sa m di w lan? Talan l ki mennen l vini. Se menm jan k anpil lòt bagay n ap di tou, Bondye gen pou l fè nou vale yo, paske Bondye pa chwazi tout moun pou bay talan. Bondye pa chwazi tout moun pou l bay talan. Ou konprann, lè Bondye chwazi w li ba w talan, se paske l ba w metye, l ba w bagay pou manje. Li bezwen leve tèt ou. Ou konprann sa m di w lan? Pa gen moun ki fèt ak lajan, mwen di nou sa chak jou. Mwen pa t fèt avèk lajan, ou pa t fèt avèk lajan. Nou tout se travay nou travay pou nou rive kote nou ye a. So, se pa tout relasyon ki se de lajan, de lajan. Mwen, je m pa, m pa egare, je m pa pete. M pa t ap, si yon moun ta avè m pou lajan sèlman, m pa t ap janm bezwen moun sa. Ou konprann sa m di w lan? So, gen moun ki jis ap chache yon moun pou yo viv, pou yo met men ansanm avè l, pou yo grandi. Ok? Pou yo grandi, pou yo fè de bagay. Li sa l di m nan zòrèy mwen, li di m gon nèg ki di anba live la e baby shower a l ap tann. Ok? So, se pa tout moun ki bezwen bagay nan men moun pou yo, ou konprann? So, m swete ke tout moun pran sa pou yon leson, paske pandan nou t ap veye l nan pòt devan, Bondye pase avè l nan pòt dèyè a. E lòt semèn nan la, pandan n ap veye pòt dèyè a, se nan fenèt yo l pral pase. So, nou mèt kòmanse met polisye nan tout kay la nèt, ok? So there's more to come. Mèsi avèk tout moun ki sipòte nou. Mèsi avèk tout moun.